la sou mal entansyonalite. Paske se pa sa m t ap atann de ou. M te vin chèche w, m panse ou t ap fè kè m kontan. Pa mwen non, papi. Papi pa vle. Se pa mwen ki fè chwa a. Kiyès ki fè chwa a? Se kè m. Depi l vin la mwen, m ap ba l fòmil matematik li, fòmil gramatikal li, fòmil biyolojik li pou l konpòte l nan kay mwen an. Papi. Pitit fi m, bèl pitit mwen. Sa k pase cheri? M la. Mwen pa wè vre pa. Sa k pase? Yon kote kote m vini wi. Pa la, papi pa la. Ou sonje lòt jou ou te poze m yon kesyon, m te di w m ap pale avè w. Ok pitit mwen. Ebyen. Mwen pa chita pou kont ou. M alèz konsa. Depi lòt jou m ap tann repons ou wi, ou pa janm di m anyen. Sa pase w la menm? Apa m fè manje, ou pa manje anyen, kisa pase? Ou gen yon pwoblèm? Pa di m se bagay ki te pase w antre ti gason an k ap ba w pwoblèm toujou la? Non, man. Sa vle di w ap leve, w ap pati, ou pral chache kòk letan? Wi. Sa k pou di w si kote l te wè l la l ye? M pa konnen. Ou konnen ou plis konprann mwen ke manmi. Ou konnen, nenpòt sa m di l, se bri, se kont l ap fè. Se sa k fè se avè w m te deside pale de sa. Ok. Mwen gen yon moun k ap pale avè m. Ki tip de moun li ye, pitit mwen? Se yon jenòm. Li renmen m, mwen renmen l tou. Men, li pa gen kote pou l rete, se nan lari li ye. Wi. Paske l pa vle al fè vye zak, antre nan move zanmi. Li pa gen kote pou l rete, li jis nan lari. Men pitit mwen, m pa ka konprann. Li pa gen kote pou l rete. Se yon adopsyon n ap fè ou non? N ap adopte l, n ap mete l lakay la ou non? Sa w panse? Paske m pa kwè pou mizè ke m pase nan peyi etranje pou m vin chèche w lan, se sipriz yo kite m mwen. Pa la papi, men di m kisa w panse? Ki pwojè w avèk yon moun ki nan lari? M aksepte moun nan lari a se yon moun li ye tou. Men. Sonje byen valè kòb m depanse nan ou pou etid ou, edikasyon ou. Di m. Jis eksplike m. Ki pwojè w ansanm avè l cheri? Pale a papi. Di m. M dakò ke w ka renmen l. Wi, m konnen w ka renmen l. Paske lanmou an, nou pa konn kote ke l sòti. Men ann serye. Ki avni w gen avè yon moun konsa nan lari? Ou pral viv nan lari avè l oubyen tou lè m pran w m al avè w kisa? Kòman w pral fè? Pale avè m, m ap tande w. Ou panse manmi w t ap janm aksepte yon bagay konsa? M ap tande w cheri, m ap tande w, pale a papi w. Ke papi nou pa ka gade l konsa. Gade l konsa. Se yon moun li ye tou, menm jan a tout moun. M aksepte sa. Ou pa janm konn sa l ka vin ye demen. Jodi a l ka ap pase mizè, li ka nan lari, li ka pa gen anyen pou l, kote pou l dòmi. Men ou pa janm konnen sa k ka rive demen. Ou gon plan pou li cheri? Humm ti bout rezidans la ou pral ba li la wi. Hein pale m nan, pale a papi. Hein ou pa di l fè paspò l? Poukisa? Ou konnen papi w toujou saj ansanm avè w e l renmen w. Men fòk ou ka konprann mwen tou. Sa sèlman w ap fè m mwen, pitit fi m. Sispann a pawòl sa, sou pa lentansyon m monte. Paske se pa sa m t ap atann de ou. M te vin chèche w, m panse w t ap fè kè m kontan. Epi gad kisa w vin prezante m. Sa sèlman, papi w toujou saj e l ap renmen w anpil. Li toujou renmen w. Di m kisa w ap fè avèk bagay sa. Mwen menm m pa vle l. Se pa mwen non, papi. Papi pa vle l. Se pa mwen ki fè chwa a. Kiyès ki fè chwa a? Se kè m. Kè w? Wi. Se pa mwen k fè. Lè ou k te fè chwa la ou t ap chwazi manmi? Non men sa son lòt bagay. Men m pa t pran manmi w nan lari. Hein? E omwen m te ka pran yon fi nan lari, men m pa ka, ou pa ka pran m a son gason nan lari cheri. Ki diferans ki gen nan sa, papi? Ou ka pa wè l. Bon, sa sèlman cheri, nou pa ka nan pale anpil, mwen menm m pa vle l. Desizyon nan men w. Se swa m ale kite w ansanm a nèg ou a epi chwazi youn ladan. Ke papi vin chèche w pral avè w oubyen w ret a nèg ou a. Ebyen ok. Mezanmi oh gad yon pwoblèm non. Bagay pitit fi sa son pwoblèm. Sa sèlman m pale w, m pap vin sou sa ankò. Ouh papa! Yo, m pote ti diven pou ou, man. Sa k ap fèt, fanmi? Ah, fache m fache la, man, eskize m, man. Pa gen pwoblèm, frè m. Bon, men, bon, men, Sendomeng, man. M bay non bay mwen. E, m gen de machin Sendomeng. M bezwen vann, man. M sou pa ka vann machin yo non, man. Men sa w konte fè nan chwa sa yo la? Brother, bagay sa trakase mwen. Brother, ki fè w konn istwa sa? Ou konnen m pa twò mache, bro. Ou konnen m pa twò mache. Brother, m fè 5 an ap okipe fanm nan, man. Epi yon lè, man, m kite Etazini, man. M al ak madanm mwen, m al pran yon 2 mwa ak madanm mwen, man. Men Joe, patnè m, patnè m, wi, tande, ou pa ka Ozetazini pou w al pran yon fanm jis anba Sendomeng, poukisa? Brother, e te lanmou, man. M te renmen fanm nan, man. M te renmen fanm. Brother, ou konn sa fanm nan fè? Fanm nan pran yon ti zigalay, yon ti grapyay, man. Epi li vin avè l, m pa gen pwoblèm. M ba fanm nan 2 machin. Bèl kay, mete fanm nan lekòl, voye l sesi, ou konprann, voye kòb ba fanmi li Ayiti, brother. M travay, m travay, m travay pou fanm nan menm. Brother, m pa ba w manti, m fè 2 djòb. Pou li, pou fanm sa. Zanmi m sou wè sa, brother, e nèg la, brother, nèg la pa bon menm. Brother, w wè figi misye, m gen enpresyon. Ou konn misye? M kwaze a makak la, nèg la pale avè m menm, nèg la fè diskisyon avè m, misye di, brother, misye ap pwopoze m konsèy, brother, fanm nan pou nou 2. Non Joe, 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 konn kijan peyi etranje ye, ou menm pa fè twòp kòlè, pa fè kòlè, fin kòlè pap bon pou ou men, ou pa gen pwoblèm fanm Joe, ou konprann, ou pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm fanm, men pa bliye 5 an m te fè m ap okipe manzèl la. Bon, m pap ba w manti, manzèl pap janm anyen nan vi l. 5 an pa 5 jou, 5 an pa 5 jou. Ou wè sa? Manzèl pap janm anyen nan vi l brother. M ta pito voye nèg Sendomeng sou do pye l pou l al blo l. Yo brother, y ap sezi wè sa. Brother. Yo bal la fèm mal bro, bal la fèm mal oh 5 ap okipe on fanm, ap bal machin, bal kay, epi l pran on ti zèlvèt, on nèg ki pa ka menm, sa nèg sa ba li bezwen. Grapya monchè lap okipe nèg la menn. Brother banm di w pawòl menn. Ou konnen papa lè nèg mwen al Ayiti menn. M al Ayiti menn m wè mizik wap mennen. M ale m al Sendomeng men mizik wap mennen. Ou konnen se Lodji baby monchè. Brother gen kote m rive. Yo brother sa move, ou wè sa move, fò w ba moun yon lòt di nan kò menn. Brother gen de lè ou konnen patnè ou ye gen de lè brother mizik sa m tande menn, kankou m nève, kankou bagay dyaspora, m di kyèt menn. Pa ka m dyaspora m ap pran kou sa nan men nan men ti grapya menn. E konsa, e konsa bro, ba, e reyalite a li ye, konprann? Ou gen moun pa w, m gen moun pa m, chak moun gen moun pa yo, epi tout moun ap tcheke moun moun. Tout moun ap bay kou, koulè m ap pran kou menn. Se sa l ye, se revè lavi a. Ou konprann, ou bay, ou pran, ou konprann, so, se just mete tèt ou an plas pou konn sa pou fè. Ou pa bezwen fè tèt cho bro. Ou konprann? Kounya depi w nan mizik la wap banm konsèy. Brother pa gen pwoblèm menn, men brother banm di w manzè pa pran anyen depi l egziste. Map pran machin mwen pran tout bagay men manzè pa pran anyen. Anyen brother. Trust me map di sa. Dlo sa pa gen rezon pou l koupe sou mwen pandan map fè twalèt mwen. Kouman sa koupe la? An? Li te fèmen. Bon. Sa deja ranje. Ok. Ok, ok. La, dlo a sipoze tonbe likidman la. Likidman. Dlo a ap monte la kounye a. Bay, fon ti chita. Oh, talè ba. Oh! Fè yon ti chita m di w yon bòlò. M pa gen anpil tan non, paske ou konnen fò m al dèyè timoun, fò m al kite timoun yo kote yo. M konnen, men sa m ap di w la trè serye, Laura. Isi yo bay fanm kontravansyon pou twò bèl wi. Jan m wè w bèl la bebe. Ki w ap vin bay moun pawòl ou. Oh cheri. Sa vle di pou sa w vin fè m vin chita la. Siwo vè, siwo vè sa li ale avè w. Cheri sa se pa vè, sa se ble. Li ale avè w. Mèsi. Bebe. M konnen w prese seve. E piga fè anpil pridans, fè anpil pridans sou wout la paske w konnen wout anwo sa m pa tèlman renmen, m pa tèlman renmen. Epi w konnen w ap kondwi, jan w ap kondwi a machin nan pa fin kòrèk, menm tcheke machin nan. Machin nan sa bon li gen pwoblèm, pa gen pwoblèm avè l non. Li pa gen pwoblèm ak gason. M byen kontan w wè sa. Epi salye manmi m pou mwen, sa m ba w pou bay manman m nan w a ba li l pou mwen. Aprè sa, aprè sa e pa Medò a fò w bay e. M toujou ap di Medò, pa Medò a fò w ba li, paske w konnen li menm ki ede m avèk granmoun nan nan lakou a, se li ki fè tout bagay yo. Epi timoun yo, w ap tou vin avè yo? Ah cheri, imajine w, m pa ka kite timoun sa yo fè tout jou sa yo lòt bò a nan men grann yo. Timoun yo se pitit mwen yo cheri, m pa ka kite yo, m pa ka kite yo fè tout tan sa deyò. Kote w konn pase w konn tande koze sa, se manman k leve pitit. Okontrè pitit mwen se anba zèl mwen pou l ye. Lè yo dòmi lakay mwen, m konn jan yo manje, m konn jan yo dòmi, m konn jan yo leve, m gen tout kontwòl yo. M pa santi m ap viv lè pitit mwen lwen m. Ou wè jan w sansib pou timoun ou? Ah, ou konn sa cheri. Ou wè jan w sansib pou yo? Oh, bon, Sa vle di, ou santi ke w ap manje w la paske yo pa bò kote w, pa vre? Ou santi w pa alèz? Oh wi, se manman m ye wi. Tout manman sansib pou pitit yo. Piga bliye ke yon jou tou, nan yon lè tou, kòk letan te menm jan ak timoun sa yo wi cheri. Ah. Ou te menm jan avèk timoun sa yo. Imajine w, ou pa janm imajine ke yon lè, mwen menm avè w nou pa la, swa nou pati oubyen, ou pa janm konnen ke nou pa la, ke se yon lòt moun ki la ki pou ta ede timoun yo, ou pa janm mete w ap panse a sa. Wi m panse a sa wi, sa w vle di pa la? Si yon lè nou pa ta la cheri, se yon lòt moun k ap ka rann yo sèvis. Fò w panse a sa. Menm jan avèk kòk letan pa gen moun pou li kounye an la tou. Nou ka panse a sa. Chanm nan la, li vid. Nou te ka pran kòk nou mete l nan chanm nan, sèl bagay, depi l vin la mwen, m ap ba l fòmil matematik li, fòmil gramatikal li, fòmil biyolojik li pou l konpòte l nan kay mwen an. M konprann. Men, nou te ka fè yon bagay pou li. Ann fè yon bagay pou li cheri. Menm jan ou wè timoun yo pa ta dwe kay manman, nan men manman m ankò, yo pa ta dwe kay manman m. Fòk li ta anba zèl ou. Li merite yon moun ki pou ta ede l tou. Bon mwen m pa wè m fache malgre tout sa l fè m yo la, m anvi ede li. Paske sa p ap deranje l, li p ap retire anyen sou nou. Sa vle di, an gwo vle di m pou m mennen kòk letan la pou m ba l dòmi la. Fè l pou mari w la Lolo. Nèg sa w gen 9 an ansanm avè l la Lolo. Fè l sa, fè sa pou mwen cheri. Menm jan m te ka fè l pou yon zanmi pa w tou. Ou konprann wi. Ebyen cheri. Pa gen pwoblèm non. E ou ka fè l vini. Ou dakò cheri? Wi, pa gen pwoblèm. Kòk kapab, kilè l ka vini bebe? Cheri, ou ka fè bon m te dwe wè kòk la deja. Si w vle w mèt fè kòk vini depi. Epi ou pa menm ap pale de ti chanm de sèvis dèyè a, gon chanm la ki vid. Timoun yo a dòmi avè nou epi bay kòk letan chanm ki chanm timoun yo. Bon, men sa m di. Gen kabann ladan l, l ap pi alèz la. Ou wè sa m toujou di? M di m wè tout bagay, tout difikilte, se avè w pou m rete, pou m fè tout vi m. Paske w se yon fanm, si e lè w nève vre ou p ap konprann mwen. Men ou wè lè w poze konsa m ap pale avè w, ou toujou konprann mwen. Mèsi anpil Lolo pou konpreyansyon w. E w mèt di sa m t ap di ankò, lè w fin rantre, lè li ye lè w fin rantre a m di, pou Papi di k se yon kriminèl, li ap ede kòk, pou Lolo li menm, pou l pa vle ede kòk, m di a non. Men, m wè w reflechi w dakò cheri. Mèsi anpil. Ou di m ka vin depi kounye a menm. Cheri, ou mèt rele kòk letan depi kounye a pou l vini. Ok. Mwen m gen dwa wè kòk letan la deja cheri. Ok cheri. Ok. Men, lè l vini, m ap ba l tout lwa nan kay la. Cheri, tout sa w vle. M ap ba l lwa lwayal kay la. Tout sa w vle, cheri, ok. Epi, dam sa k ap travay la, m pa aksepte pou l vin travay ak timoun nan kay la, non. Paske timoun nan ap fè bri, lè fini, m pa konprann kòman l travay tou. M pa konprann kòman l travay. M a gentan jere sa, cheri. Dakò. Nan moman pòt la ouvè pou li a, m ap sone l, m pa ka jwenn li. Hein? Kounye a talè moun chanje ide pou. Gade Kapèti. Lolo, kote ou pral a malèt sa, Lolo? Tande. Ou konn sa k pase, Kapèti? M panse byen. Ou wè, m ba ou kay la pou rete avèk kòk leta. Laura, kisa w ap di konsa, Laura?